Se yo menm yo ka bay anpil pwoblèm nan zòn nan menn. Ki pwoblèm ou bay konsa menm? Bon, m te dwe bay anpil pwoblèm anba menn. Ki pwoblèm? Ou pa konn ki pwoblèm m ap bay? Non, m pa konn ki pwoblèm. Ou vle m montre w ki pwoblèm? M vle w montre m ki pwoblèm wi. Montre w ki pwoblèm? Cheri, jiska mentnan m pa janm di ou pa renmen m. Men on sèl bagay. Non, non, m pap ka pran. Non, cheri, m pap ka pran. Steve, poukisa w ap jwe avèk santiman m? E poukisa ou menm w ap fè bagay sa w ap fè a tou? M deja pa yon nèg ki fasil. Sa w ap fè w la pa ka fè okenn efè sou mwen, cheri. Men m renmen w. M pa fasil. M gen mennaj mwen deja, cheri. Oke? Ou pa menm bezwen fè stipid sa yo sou mwen. Are you all my personal dreams? Everything you know is in Kèt menn, malgre m pa ti yon kriya misye pa pran non. Gad yon vye vakabon mesye. Hehey! M konn sa m ap fè. An se fanm sa ki ka fè m posede m nan vi l. Misye blaze m. Adje o! Ebyen oke. N ap kwaze tande ti cheri. Pran yon kalòt. Yo, mwen te lakay la m ap fè sa bay sa. Sèl m ap ri nèg. Kalòt la mechan. Gade m vin dwòl kounya mesye. Men m ap fè mal la. Si m jwenn mwen t ap pase a m t ap delache menm sou l ankò wi. Se m genlè pi dwòl ke Jezi Kris. Jezi Kris pa dwòl monchè. Yon timoun trè saj Jezi ye. Ou pa wè li konn pati, konn kite timoun ap jwe nan solèy la. M sezi wi. Solèy la yon lè cho, yon lè. Si m kwè l ap manze ankò men sa m vle m pa fè l non nèg. Yo m fache baz. Ou wè se, m te bay manzè kalòt. Kout pwen. Jan Bondye konn fè, Bondye konn fè mèvèy. Fè l te pase la non. Kòman sa pase? Yo, men manzè, men manzè. Ey, manzè, sèl kwa kout wòch. Kanpe. Kanpe la. Manzè la, ap pete kou. Ou wè non, Oh. Pa pran dòs la an tèt ou menm. Sa se bon pa ta se pou ou, sa w fè nan bendo a la. Epi kote nou ye fò la ou menm. E nou menm, se kèk kou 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 nou ye sou menm. Shit! Yo manzè wè jan m lèd la konsa kè m lèd. Ah, sa m fè manzè menm. M pa fin pale ak fanm non men tèlman m ta santi m kenbe manzè la papa wi menn. Oh, kòman manzè ap fucking pale sou moun la mesye? Se yon sa avèm wi menn. Kòman m fè mwen fè yon sa? Met sak sou manzè non menn. Met sak sou manzè menn. Met sak sou manzè. Met sak sou manzè non menn. Met sak sou manzè menn. Salut Steve. Kòman w ye menm? Mwen anfòm e ou menm? Ah mwen byen. Gras a Dye e sa fè lontan depi nou pa wè. Wi sa fè lontan depi ke lè m t al wè t al wè w lopital la m pa t janm ka jwenn ou jwenn ou ankò. Ok ou va eskize m dèske se nan wout mwen rele w mwen pa al lakay ou pou m ka fè ti pale sa ansanm avè w. Bon sa pa tèlman deranje m paske m abitye ak sa deja. Ok. Ok. Adriana pa di w anyen konsènan de lè ou te lopital la? Li pa di w anyen kijan ke yo fè soti lopital la? Non, m pa janm jwenn chans pou m poze l kesyon sou sa. Bon, m pa konnen tou si se yon kontantman depi lè m te sot lopital la m vin gen se sèl te plezi m te wè devan zye m. M pa t janm arive fè sa. Ah ok. Se sa k fè w ap benyen nan labou santi sa konsa? Bon, m pa konprann non kòman m ap benyen nan labou santi a. Wi paske zye w fèmen. Zye m fèmen. Ou pa wè, on dirait ke ou pa wè. Bon, m pa konnen paske se malad, m malad, m malad. Bon, m pa t gen konesans, m pa konn anyen. Bon, se jiska mentnan la se ou ki fè m konnen ke m pa t gen konesans, m pa t janm konn bagay sa yo. Ok. Ok, e èske ou ka ban m yon ti esplikasyon de sa ou di a? Wi, m ap ba ou kanmenm paske se mwen ki rele w la. Ah, ebyen ok. Ok. Bon, menm mwen m pa ka di w sa m gen ansanm avèk mesye paske nòtrejou mesye sa yo kenbe m avèk yon ras kalòt la, menm mwen menm mwen pa ka sipòte. Aktyèlman la se nan komisarya m ta prale pou m t ay fè plent pou yo. Epi dat sa, epi depi kilè? Oh, m pa raple m. Oh, nou jwenn moun k ap ba w pwoblèm epi nou va pot plent nan komisarya a? Bon, m ta prale wi. Men se pandan m prale a la menm epi yo jis kenbe m la ankò, yo fè kò sou mwen pou yo bat mwen la ankò. Fi a ou pa renmen madanm. Fi a ou pa renmen, m pa kwè w ap y ap maltrete w nan lari konsa lè fini ou pa al pot plent. Antouka madanm m ap tann ou nan komisarya. Al pot plent avan pou m fè entèvansyon m ap fè a tande. M pa kwè m ap rete non paske m gon bagay m pral fè pi wo a la. Ok, dakò. Advienne que pourra. M ap di w bagay la jan l ye a. Mwen t ap byen anvi tande w de manyè pi klè toujou. Ok. Nòmalman, pou w anvi, se avèk patwon an Adriana t al kouche. Ki fè l te Oh, sa w di m la, ak patwon Adriana t ay kouche pou li te jwenn lajan pou li te ay dèyè m? Wi. Are you all my personal dreams? Ou kwè nan bagay sa w di a? Wi. Bon, si w pa kwè, ou ka al kesyone Adriana pou w mande l ki bò l te jwenn lajan. Everything you know is in your mind. Bagay la fè m mal anpil. Bon, e pou jan m avè Adriana ye, e menm lè se te mouri m t ap mouri, m pa kwè Adriana t ap janm ay twonpe m poutèt yon bagay konsa. Menm lè ka grav. M pa kwè li t ap janm fè yon bagay konsa. Ou konnen m pa finman kwè nan sa w di m nan, men sa yon ti jan frape m paske se premyè fwa m tande yon rimè konsa de madanm mwen. Ebyen mwen di w si w pa kwè, al kesyone Adriana. Oh. Kèt, m gentan pa gen ase kouraj pou m pale avè w ankò. Donk pawòl la gentan vrèman fè m mal. So, bon m pa konnen. Mèsi anpil, mèsi anpil pou sa w di m nan, malgre sa fè m mal. Men m pa konn si se yon verite, men kanmenm m ap kesyone Adriana sou sa. Ebyen dakò. Dakò. Mèsi Nayou. Mèsi mesye. Sa w ap fè? M la wi. Ah, kòman ou fè? M la m poze m menm. Pa m pa ou pa di m kijan bagay yo ap dewoule menm. Ah, ou byen di w misyon an pa rete posib pou mwen. Kòman sa enposib papa? Ah, m jwenn misye, lè m gade foto a m wè reyèlman vre se misye. M brake sou misye, pandan m brake sou misye, misye disparèt menm. Disparèt? Pa vin pase tenten nan bouch mwen la non papa, ou konnen m pa jwe. Lè m wè misye disparèt menm mwen m kouri. Ou kouri? Lè m oblije kouri menm paske m wè se bagay mistik k ap regle, ou konnen m pa nan bagay sa yo menm. M jis. E kounye a, sa w deside fè menm? Kounye a se ou m t ap tcheke la, m pot zam nan pou ou menm. Pot zam ban mwen? Pran son atè m tande Kiki! Tu sais quoi, Kiki? Tu vas passer toute ta vie à se pleurnicher. Maintenant, tu as affaire à moi, sale chien! Pase. An se sak fèm pase sou galeri fanm pa w la se galeri a m chita w ap chat. Diana m ap pale wi. Chéri ou serye? Wi m serye poukisa? Kòman w ap pale avè m la konsa? Sa k pase, sa w gen la cheri? M ap pale avè w, ou nan telefòn ak kiyès w ap ekri konsa? Men m t ap regle yon bagay, ou jis Ou t ap regle yon bagay? M pa konprann kòman w di mwen konsa la. M konprann ou, m konprann ou. Ou konprann kisa? Palan de sa, m gen yon kesyon pou ou. M ap koute w cheri. Kote w te jwenn kòb ou te depanse pou mwen lopital la? E poukisa se kounye a ou poze m kesyon sa ou jis antre la tou fache? Cheri m poze w kesyon ou reponn. Ok. Piske ou te nan yon moman difisil, tout kote m ale m pa ka jwenn kòb prete, mwen te oblije al kot patwon kote m ap travay la. Ok kanpe la. Adriana m konn tout bagay. Sa w konnen an se sa cheri. An Adriana se ak patwon an ou twonpe m nan? Ou gen kè, ou gen kran ou twonpe m ak patwon an Adriana? Non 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 kòman ak patwon m twonpe w? Shit.